otorizasyon vwayaj yon moun ki aplike nan kad pwogram imanitè Joe Biden nan apre 8 mwa, depi janvye 2023, lè USCIS rive reponn moun sa a, ebyen otorizasyon sa a al jwenn sponsò yon lòt moun ki gen menm non a moun ki aplike a. N ap di w tou ke USCIS kontinye rele moun janvye pi rèd e n ap gen temwayaj yon jèn demwazèl, yon demwazèl ki yo te aplike pou li depi janvye, depi 20 janvye 2023, ebyen se lotrejou la yo rive reponn li e email adrès li te gen pwoblèm, ebyen yo te rezoud pwoblèm nan imedyatman pou li e moun sa gen otorizasyon l pou l pati. Donk, ou menm k ap swiv pwogram sa, n ap di w kontinye tann avèk pasyans, pa dekouraje, paske yo kapab rive sou ou nenpòt ki lè. Meri, ekran pou ou esplike nou dosye sa. Kòman ou pral jere dosye sa, vwala ke ou menm ki te aplike pou yon moun, USCIS voye yon otorizasyon ba ou, voye yon notifikasyon pou l di w moun nan aplike, e poutan se pa moun pa w la sa, se yon lòt moun, e l gen menm non a moun ou te aplike pou li a, kòman dosye sa a prezante, kòman nou kapab ede moun sa yo? Moun sa ki nan sitiyasyon sa, moun Ayiti sa dwe ap tann la depi lontan alò ke yo apwouve l e poutan se yon lòt moun dosye a al jwenn. Donk pale avè nou, esplike nou kòman ou kapab ede moun sa. Mwen kontan. Mwen kontan pou opòtinite sa epi pou ide sa ki vini pou nou pase, pou nou fè pase enfòmasyon sa. Paske nou wè konbyen difisil li difisil lè yon moun mete aplikasyon epi l apwouve. Lè l resi apwouve a, enfòmasyon an al jwenn li epi l pa jwenn li. Kounye a w ap wè y ap kouri vin kote m, yo pral kote moun ki te ede yo a. E nan ka sa, moun sa kouri vin la sou tèt li, kite travay li, kouri vini, li di m l apwouve, l apwouve. Lè l vini, mwen ouvè tout kes yo, mwen wè se pa pou li. Se non li, vrèman, li gen menm non avèk moun sa ki apwouve a, men se pa li menm. Sèl bagay ki genyen, mwen pa ta renmen bay plis enfòmasyon pou evite ke twòp moun konnen afè twòp moun. Trè byen. Nou konnen kòman deja sa ye, men m ap fè l yon fason pou moun sa jwenn mwen. L ap jwenn nou la, l ap jwenn nou la nan show sa. Men kòman ou pral fè, piske sipozon ke moun sa pa janm gen chans pou l tande show nan e pwogram ke n ap fè la. Kòman l pral fè sa pral fè rive sou li? Ok, ann ale. Moun sa, premye non li, non li se Roger. Li abite nan Jacksonville, Florida. Li te aplike pou benefisyan sa a le 10, le 10, non, wi, le 9 fevriye 2023, epi li apwouve le 18 septanm 2023. 18 septanm. Mwen rete kwè ke se pa pou sèl moun sa a ke Roger te aplike. So, Roger, mwen konnen ou gen anpil moun ki te apwouve le 18 septanm, ou abite Jacksonville, Florida, non ou, epi ou gen yon frè ou oubyen yon fanmi ou, men li gen menm sinyati avè w. E sa fè m p ap di anpil pou evite tout bagay. So, ou gen yon moun ki gen menm sinyati avè w, epi Roger, moun nan, benefisyan sa vin, enfòmasyon sa vin jwenn mwen tou dwat. Li vin jwenn mwen tou dwat pa yon lòt moun ki gen menm non an. So, nou p ap bay tout enfòmasyon an, men ou kapab kontakte nou la, Roger. Ayisyen an, li solidè. Donk, se si ke yo pral wè, yo pral, youn pral di lòt, Roger ki abite Jacksonville, Florida. Donk, Roger sa, se si, lè l tande show sa, oubyen si l monte sou YouTube la, ebyen, li kapab gen referans ou. M ap mete arobaz M Laborde, epi kounya otomatikman pou l kapab konekte avè w, pou n kapab, pou ka rektifikasyon. Men, kòman sa pral pase la? Otorizasyon an, se pa email ou jwenn li. Donk, èske ou pral mete Roger an kontak avèk USCIS? Kòman pwosesis lan prale? Pou m di w verite, nou resevwa tout enfòmasyon pou moun sa, pou benefisyan Roger an. Nou resevwa confirm letter, epi nou resevwa access code. E kòd pou l al kreye kont li an. Nou gen tout bagay sa yo nan men l. Wow! Ou gen access code plis lèt de konfimasyon. Otomatikman, otomatikman kounya, si Bondye fè Roger jwenn kontak ou, w ap jis voye sa, enfòmasyon sa ba li. Se konsa sa ap pase? Ok, yes. otomatikman, m ap jere Roger paske mwen gen full adrès Roger, mwen gen sinyati Roger, epi m gen non benefisyè Roger a. Benefisyè Roger a gen menm non avèk kliyan m nan, ki pote tout enfòmasyon sa yo ban mwen maten an. Mwen wè ke, e m ka ede Roger tou, men m rete kwè ke Roger gen moun ki ap ede l. Kounye a, sa m konnen ke Roger deja fè, si Roger te aplike pou plis moun, se ke Roger ale, li gentan voye bay imigrasyon, li di imigrasyon li pa jwenn email pou benefisyè sa a. Kounye a, Roger gentan an kou ap tann pou yo re-ekri l ankò, pou yo reba li yon lòt konfimasyon. Men si Roger poko fè sa, li kapab gentan jwenn nou la, mwen m ap gentan kreye kont lan pou li, epi nou mete moun sa an mouvman, deja pou l al fè CBP l an Ayiti. E sa sèlman, wi, epi kou yo fin ba l CBP, ba l travel document, epi l vini Etazini. Vini l vini Etazini. Kounye a, piske m ap di nou, yon zanmi tou nèf pou Roger, mwen pral fè papye travay pou moun sa, pou Roger, epi nou tou rete zanmi. Men èske w panse, Mary, ke ou ta dwe egalman mete USCIS okouran? Pa ditou. Pa ditou, paske se erè. Gen tèlman erè k ap fèt nan sistèm nan, yo te refè aplikasyon an ankò, yo bay tout moun yon chans pou retape email la. Konsa pou si w te fè yon premye fwa, pou kapab fè, pou yo ka korije l dezyèm fwa. Yo bay moun chans pou yo retape email la, yo ba ou chans. Lè w fini, yo reitere sa pou mwen ankò. Yo di tout moun mete yon email pou chak moun, ke l timoun, ke l granmoun. Sa k fè m poze w kesyon sa a, ou di m ke li rezon k fè ou pa di ou pa rele USCIS, ou te ka rele ou di USCIS, men gon ka k poze, men ou resevwa yon lèt de konfimasyon avèk yon passcode pou yon moun yo apwouve pou l kapab kreye kont lan, eksetera. Donk se yon erè li ye. Donk ou men ou di rezon k fè w pa fè l, se paske ou pa ta renmen kounye a pou yo ale retade dosye moun sa a k ap tann nan. Èske se inik rezon? Se inik rezon. Vwala. Li pran twòp tan. Pou yo chanje yon bagay, yo di w 30 jou. 30 jou, 30 business days, se yon pakèt jou li ye. So, tandi ke Ou te ka ede moun sa. Si Roger kapab jwenn nou la, l ap fè pi vit. Se yon bèl bagay li ye wi. M ta swete zanmi ki pral tande show a, y ap eseye fè pawòl la mache pou ke Roger Jacksonville ki aplike pou moun nan kapab kontakte w. Donk, men si w genyen non sponsor a, ou genyen la tout prenon l, èske w pa ta ka kontakte sponsor ou menm dirèkteman? Ou pa, si li pa gen okenn, ou pa gen Se Roger wi. Se Roger wi ki sponsor a. E sa m di w. Ou konn sa m ka fè pou, men sa m ka fè pou li tou wi. Roger, m konnen w bezwen wè Rico, degaje w, jwenn avè nou pou nou ba w rès enfòmasyon yo. Vwala. Ok. Donk Roger Rico wi. Men sa vle di ke ou pa gen yon nimewo telefòn pou Roger, sa m te vle di w la. Non, se malere non. Non. Ok, ou pa gen telefòn, ou pa gen. Ou senpleman gen enfòmasyon sou moun, sou konfimasyon, lèt de konfimasyon e kòd pou moun nan kreye kont ou. Sa sèlman ou gen. Ya, epi Rico bezwen vini Etazini. Li konn sa. Roger gentan konprann sa m di a la. Trè byen. Enben, fò show sa, fò show sa ta mache. Fò show sa mache anpil wi. Men wi, pou plis moun tande l. Gon bagay tou, nou ka mete Roger et Rico. Nou ta di, nou ka mete non yo, non yo nan pwogram nan. Ok, Roger Jacksonville, kontakte Mary Laborde, urgent. Pou Rico. Pou Rico. Kontakte Mary Laborde pou Rico, urgent. Epi otomatikman, m gen enpresyon l ap mache. Epi Ayisyen yo solidè tou, y ap fè show sa mache. Show sa ta sipoze vrèman al lwen pou ke l rive Florida, rive Jacksonville, pou ke moun tande l. Men paralèlman, nou pral. Li gentan rive, li ap gentan rive. Tande non, men nou wè, pa egzanp, mwen gen yon temwayaj, yon kouzin madanm mwen, ki te Ayiti, ki te aplike depi janvye, 20 janvye, epi se lotrejou yo reponn li wi. Lotrejou reponn li. M ap fè moun yo tande. Li pa vle mete vizaj li paske ou konnen Ayiti kòman bagay la ye la. Donk, se pou montre moun k ap tann depi janvye yo, pa gen moun k ap dekouraje moun yo, k ap di, a, bagay sa a yo fini an janvye, pa vre. Jiskaprezan, y ap pran moun. Dam sa a se 20, swa 13 ou 20 janvye l te aplike. 8 mwa aprè, yo reponn li. Bonsoir, mwen se yon benefisyè ke sponsor mwen te aplike pou mwen depi 20 janvye. Men, an pansan m panse tout bagay t ap rapid, anyen pa t rapid. Li te pran tan Anpil tan, mwa pase, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Lè m te vin gen 4 mwa, m te dekouraje. Menm malèt mwen m te fè prepare, bon, sou 4 mwa m retire malèt la. 5 mwa ap dewoule, 6 mwa ap dewoule, 7 mwa, 8 mwa. Men m te gen yon pwoblèm imèl ke mwen te pèdi e telefòn mwen. Kounye a, m te bay sponsor a pou yo te korije imèl la mwen. M te gentan voye yon lòt imèl. Men m vin sanse gen 2 imèl. Men m pa konnen sa ki vin pase USCIS. Li te pran tan pou yo te reponn mwen, m te menm bay vag. Menm rad m te gentan achte, m te oblije ap mete yo, m di a m pa nan Biden ankò, paske bagay sa. Bon, m te vin pèdi espwa. Lè m pral gen 8 mwa, 20 septanm ta pral fè m 8 mwa, yo reponn mwen 11 septanm, vè zòn midi yo. Epi fanmi m rele, yo di m si m pa wè, si m pa wè. Tout moun jwenn, mwen menm m pa jwenn, paske imèl mwen an, se sou ansyen imèl la. Men bagay sa te vin ban m pwoblèm, m di, wa, kounye a lè sè m nan, moun ki te fil pou mwen an, di li pral fè yon jan pou li voye yon mesaj ale, yo gentan voye mesaj ale tou sa. Men yo te di li ka pran yon ti tan. Men m fè demach, m fè demach, pou m wè si m te jwenn e nimewo an, pou te ka fè m jwenn imèl la, m jwenn li. Epi, choz di choz fèt, m rekipere imèl mwen, epi mwen ale m fè e kont USCIS mwen, tou sa, men avèk anpil presyon. Epi, m voye tout bagay ale, fè foto, fè tout bagay jan yo mande an. Epi pou m tann travel authorization m, m te kòmanse ale fè sa, m monte kay zanmi m nan pou l te fè l pou mwen, paske ou konnen si ou pa fò nan anglè, prefere bay yon moun ede w ki konnen, paske si w fè yon erè, ou chire. Epi vrèman vre, m ale, m fè sa. M kwè m te voye mesaj la ale, pou m te di m fin a tout bagay, li te 2 zè 15. Distans m rive lakay mwen, m fè yon drive retounen. M pa menm, m kwè m pa menm pran yon 2 zè tan, yo ban m travel authorization m. Sa vle di ke nou menm k ap tann konfimasyon nou, menm lè nou ta gen yon pwoblèm nan email, menm lè nou wè ke USCIS poko rele nou, pa dekouraje. Paske mwen menm, mwen sibi de sa. M panse anyen pa t ap fèt, men gon Bondye nan syèl la, Bondye pi fò. Aktyèlman tout bagay mwen oke, gentan fè rezèvasyon tikè m, tout bagay oke, m prale nan non Granmèt la. Men tout bagay ou fè l ak lafwa. Paske lè m te wè ke m pa t janm jwenn email anyen ditou, chak jou m priye, m priye, m met de jenou m atè, m priye, m priye maten, midi, swa, m priye, m priye, m priye. Sèl bagay m di Bondye, pa kite m wont devan ènmi m yo. Menm Bondye yè a, se li k la jodi a, e se li k ap la toutotan. Sèl bagay m ap di nou, piga nou dekouraje, met konfyans nou nan Bondye. Fè l a tout fwa nou lè n ap priye, mande Bondye, m toujou mande Bondye, fè yo voye dosye m nan anlè. Enben Bondye te tande priyè m, li fè l. M di Bondye mèsi. Semèn sa la la te cho nèt wi pou mwen nan ofis mwen. E mwen resevwa apèl sou apèl. Anpil moun ke mwen menm mwen te aplike pou yo, lòt ki te aplike pou kont yo, ki te aplike le 21 janvye. Mwen resevwa anpil apèl de moun sa yo ki apwouve. Fèt ap fèt la. Tout semèn sa sot pase la, se te fèt nou te sou zòtèy nou paske yo rele yon pakèt moun 21 janvye. Se te bèl bagay wi l te ye. Moun sa yo ap tann lontan, yo te dekouraje, yo te gen tout kalite bagay, gen tout te give up un peu. E a tout moun apwouve. Ok? So li vrèman, nou di tout moun, kounye a moun 22, 23, 24 janvye yo, ki rete yo. Sonje wi, yo rele anpil moun, men gen rès moun ki rete. Ou menm ki fè pati de rès moun yo, ou wè yo poko rele w, mwen pa vle w dekouraje. Mete sur ke ou te tyeke kont lan, tout bagay te ok. So, kisa w genyen de nouvo apa pwen sa, Mary, nou te kapab pataje a zanmi anvan n fèmen show a? Bon, de nouvo, nou pa vle moun yo ap pale tiye tèt yo di yo pral mete yon moun an plis. Tout moun ki vin lakay mwen la a, yo vini pou yo vin ajoute yon moun. Yo vin ajoute de twa moun. Gen moun ki vini ki vin ajoute sis, sèt moun. Mwen di non, ou pa ka ajoute l. Sa vle di, ou mèt tande nou. Nan pwogram sa, sispann ajoute moun nan kont lan san w pa verifye ke IRS, ou fè ase kòb nan IRS. Paske anpil moun, mwen gen yon moun la ki sot fè 86 000 dola. W ap tande m Jean Pierre? M ap swiv wi. 86 000 dola moun nan fè. E lè w al gade nan IRS, konbyen kòb yo repòte ke l fè kòm total income, gross income, 36 000 dola. Lè nan, lè y ap fè taks pou li, li claim anpil bagay, ou konprann, soulye, rad, gaz, transpòtasyon, sa vin koz ke li rete a 36 000 dola. E se 36 000 dola sa a ke imigrasyon gade pou yo di w konbyen moun ou ka mennen. Ou marye ak madanm ou, ou fil taks avèk madanm ou sèlman, sa deja fè konbyen moun? 2 moun. So, si kounye a ou wè 19 000, e pa menm avè w y ap pale. Paske pandan w ap gade poverty guideline nan, 19 000 pou 2 moun sa se pou moun ki nan militè. Ou menm se 24 pou l ye. Yo ba w 2 gwoup moun. Yo di w sponsor household size. Sètadi, tout moun ki nan kay la, ou konte yo. Sa vle di ke moun ou fil taks avèk, se yo menm ki depandan w. So, si ou gen yon moun ou fil taks avèk, plis tèt ou, sa fè 2. Si yo di w 19 000 dola, ou pa nan lame, ou pa konte. Si w pa nan lame, se 24 000 dola m kwè li ye. Konbyen income nan dwe ye pou kapab kòmanse pa sponsorize m? Sa, paske m pa gen nimewo a egzakteman nan men m. Ok, plizoumwen. M te vle fè nou wè nan sponsor, plizoumwen. Ok, ann ale nan chif ki pi wo, paske m konn chif ki pi wo a pi byen. Ok. 43 000 dola, w ap kapab rantre 5 moun. 5 moun nan, se ou menm, 4 lòt moun. Oubyen ou menm, fanmi w, sa vle di madanm ou oubyen mari w, 3 lòt moun. So, atansyon, lè w ap konte, fò w konte tèt ou avèk tout moun ou fil taks avèk. Ok. Ide a se siveye pou wè si w sifizan, si kantite kòb ou a li sifi pou ka fè yon sèten nonb de moun rantre. Si w gen 40 000 dola, ou pa ka fè 10 moun rantre sou li. Ou pa ka fè 8 moun. Se 4 moun sèlman apati de 40 000. Donk, plis w ap desann kòb la pi ba, se mwens moun w ap kapab sponsorize. So, se sa m voye moun sa al fè. Li vrèman enpòtan pou nou chèche moun ki pou ko-siyen avèk nou si nou pa fè ase kòb. E si nou claim anpil bagay nan taks, mwen vrèman konseye w chèche moun pou ko-siyen, paske si total gross income ou, lajan ou fè an gwo a, the adjusted, sa yo ajiste, li rele adjusted gross income. Adjusted gross income nan, li definitivman gen pou wè avèk konbyen moun ou kapab rantre. Li konn drastikman pi ba ke lajan ou fè ou menm. Ou konnen ou fè 80 000, tandi ke adjusted gross income ou pa menm 40 000 dola. Mwen wè genyen yon sipòtè ki te genyen 4 aplikasyon nan sistèm nan. Yo apwouve 2, yo pa reponn lòt 2 a. Nan 48 è de tan, yo apwouve lòt 2 a, san pale. Sa vle di ke genyen 2 manm nan benefisyan sa yo ki te rete avèk yon sispans eksepsyonèl, ekstraòdinè. Suspense. Tansyon an te wo. N ap fèmen show a, n ap ankouraje moun yo kontinye tann avèk pasyans, e janvye, fen janvye, e y ap vin sou ou kanmenm, e li pwouve, se pa nou k di li, nou wè gon bann moun, gen moun pwòch mwen, e yo apwouve, e se nan mwa septanm la, alò depi janvye yo te aplike, donk y ap vin sou ou, donk se fè pasyans, jan w renmen di l lan, verifye si tout bagay kòrèk, si dosye w la byen ranpli, pa gen pwoblèm ladan l, pou ke lè yo vin sou ou, pou yo pa genyen, pou yo kapab reponn. Si y ap reponn ou, ke yo reponn ou san pwoblèm. Epi, kounye a, nou gen dosye Roger a la. Roger bezwen rantre Rico. So, Roger bezwen rankontre, pale avèk mwen la touswit pou m ka ede l rantre Rico le plus tôt possible. Il suffit ke Roger jwenn avèk Mary Laborde, epi kounye a, tout dosye Rico a rezoud. Mary ap fè l gratuitement pou li avèk plezi. E n ap fè yon bòn samaritèn, jan Labib la di, yon bon samariten, ke n ap ede yon frè, ya, pou ke li menm li pa pèdi chans li. Donk se sa show a ye, show a nou moutre w ke nou ka fè l. N ap fè l Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moun ki kwè yo. Gen moun tou ki kwè, gen moun, bon, m pa konn si w kwè ou pa kwè, men nan sa w ye la, ou bezwen kwè, egzèse lafwa w, Bondye ap fè diferans lan pou ou. Mary, nou te kontan pale yon fwa de plis. N ap di yon lòt fwa ankò, ou menm ki t ap swiv lan, epi rete, rete pozitif. Swiv Mary Laborde, anrejistre sou chanèl li, anrejistre sou chanèl mwen. Nou youn nou konplete lòt nan pwogram n ap fè a la. Donk, mèsi anpil. Mary, yon lòt fwa ankò, mèsi. Epi a la pwochèn. Wè, mèsi. Mwen menm tou, mèsi.